Nou mande Paul Ménard, jodi a, Latibonit mande pou dwa l respekte. Jodi a, nou pran lari a, nou mande pou ke operasyon fèt pou kraze baz gang yo. Jodi a, pitit Latibonit yo pran lari a. Ki rezon k mete nou deyò, pèp la? Pèp la, ki rezon k mete nou deyò jodi a? Pou yo kraze baz gang yo. Nou vin mande pou yo kraze baz gang yo Latibonit. Nou di nou pap pase fèt fen dane a deyò. Nou pap pase fèt fen dane a deyò. Fòk nou antre lakay nou. Fòk operasyon fèt pou kraze tout baz gang yo. Jodi a, se sa nou vin mande. M salye Radio Télé Contrôle e m ap di nou poukisa yon moun pa la jounen jodi an. Gen nesesite pou tout moun ta la. E pa Bètid, e pa Seksi sèlman ki ta dwe la, ki pou ap fè pwomosyon pou ensekirite k genyen nan peyi a. Depatman Latibonit p ap peri. Se poutèt sa mwen, mwen menm, m prezan. Si w pa vle popilasyon bay tèt li sekirite, se nòmal pou lapolis asime pran responsabilite yo. Se sa k fè, nou menm, prezans nou pou n vin sipòte Bètid avèk Seksi, pou nou di popilasyon an, nou pa ka kouri pou malandren. Gang yo se malandren yo ye, se fòs nou pou nou miltipliye. An 1804, se konplo nou te fè. Ebyen, ann fè konplo kont gang yo. Konplo a e di tout moun vin pran plas yo la. Paske nou menm, nou pa gen pou n pè gang. Gang rete gang, se sa k fè chak moun pran plas yo. E pa Bètid sèlman, se pa Seksi, non. Ebyen nou mande chak grenn nan popilasyon pa pè yo. E yo k pou pè nou. Cloud Recording Studios. Nèg sòt ap fè lwa, bay nèg ki fè dwa egzekite. Yo menm ba w devwa, pandan yo merite resikle. Genyen t konn pran lwa nan chanm nan tèlman nèg yo gwosye. Pa enkyete w, te mal pase, se pou n rele Bondye. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Ekri kòd penal pandan yo deja penalize. Lajan peyi a, se nan men yo l ap miltipliye. Konn sa y ap regle, sa k fè yo pa vle desantralize. Pito revoke yon komisè pou tolere salte. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Ayiti pèdi fidelite li, yon bann nèg sòt k ape dirije li. Mizik peyi m ak senserite li, rabòday fè l fin pèdi eskanp li. Agrikilti se pi gwo richès li, poutan se li menm k ap depafini. Lajenès prèske mache toutouni, nan imite kilti nan lòt peyi. Yo di Pòtoprens se kapital li, ladan l se nan fatra yo envesti. Pwofite katastwòf natirèl li, pou yo ka blanchi èd k ap vin jwenn li. Nèg sa si w ap kwè diskou kanpay li, kòmsi li konn jou Jezi ap vini. Men tou aprè lè l fin pran pouvwa li, n a wè aprè katran si gen lavi. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Nèg sòt ap fè lwa, bay nèg ki fè dwa egzekite. Yo menm ba w devwa, pandan yo merite resikle. Genyen t konn pran lwa nan chanm nan tèlman nèg yo gwosye. Pa enkyete w, te mal pase, se pou n rele Bondye. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Ekri kòd penal pandan yo deja penalize. Lajan peyi a, se nan men yo l ap miltipliye. Konn sa y ap regle, sa k fè yo pa vle desantralize. Pito revoke yon komisè pou tolere salte. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Ayiti pèdi fidelite li, yon bann nèg sòt k ape dirije li. Mizik peyi m ak senserite li, rabòday fè l fin pèdi eskanp li. Agrikilti se pi gwo richès li, poutan se li menm k ap depafini. Lajenès prèske mache toutouni, nan imite kilti nan lòt peyi. Yo di Pòtoprens se kapital li, ladan l se nan fatra yo envesti. Pwofite katastwòf natirèl li, pou yo ka blanchi èd k ap vin jwenn li. Nèg sa si w ap kwè diskou kanpay li, kòmsi li konn jou Jezi ap vini. Men tou aprè lè l fin pran pouvwa li, n a wè aprè 4 an si gen lavi. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. Alekoum salam. Salam alekoum. N ap kontinye piske la nou nan koub Figye a la a. N ap rantre nan vil la. N ap rantre nan vil la. Pa bliye mach pasifik sa a fèt avèk gwoup kowalisyon an, nòmalman, ki gen nan tèt li Sexy epi Berthude. Donk, mesye Volcy e Berthude, se yo ki nan tèt kowalisyon an, madam, mesye. Donk, se yo menm ki òganize mach pasifik sa a avèk tant dòt konfrè, nan objektif pou yo mande sekirite ak chanjman nan vale Latibonit. Ekri kòd penal, pandan yo deja penalize. Lajan peyi a, se nan men yo l ap miltipliye. Konn sa y ap regle. Jiskaprezan, manifestasyon ap desann e n ap pran direksyon sid peyi Dayiti. Sa vle di ke manifestasyon sa a, alò mach pasifik sa a kòmanse nan nò peyi a, espesyalman anba Gwo Mòn. Donk y ap pran direksyon sid peyi Dayiti, piske y ap rantre nan vil Senmak. Vwala, donk rete swiv imaj yo. Pa bliye ou sou Radyo Tele Kontwol, yon lòt son, yon lòt imaj nan vil Senmak. Ayiti pèdi fidelite li, yon bann nèg sòt k ape dirije li. Mizik peyi. Vwala, la, madam, mesye, n ap rantre nan vil Senmak. N ap rantre, n ap rantre, n ap rantre nan vil Senmak. E nou konnen, nòmalman, mach sa a rive posib, se gras avèk gwoup. kowalisyon an, eskize bòdè, kowalisyon an. E vwala, donk chofè moto yo gentan an bwòl e pou yo bay plezi a. Ok, e piske mach sa a fèt se nan objektif pou yo mande sekirite nan peyi a, e sekirite nan Latibonit, sekirite nan tout depatman Latibonit la, kote ke nou konnen kisa k ap fè ravaj nan Latibonit. Vwala, ensekirite a anraje, donk gwoup kowalisyon an, nòmalman yo fè mach sa a pou yo kapab mande otorite konsène yo. Nou mande Paul Ménard, jodi a, Latibonit mande pou dwa l respekte. Jodi a, nou pran lari a, nou mande pou ke operasyon fèt pou kraze baz gang yo. Jodi a, pitit Latibonit yo pran lari a. Ki rezon k mete nou deyò, pèp la? Pèp la, ki rezon k mete nou deyò jodi a? Pou yo kraze baz gang yo. Nou vin mande pou yo kraze baz gang yo Latibonit. Nou di, nou p ap pase fèt fen dane a deyò. Nou p ap pase fèt fen dane a deyò. Fòk nou antre lakay nou. Fòk operasyon fèt pou kraze tout baz gang yo. Jodi a, se sa nou vin mande. Jodi a, se sa nou vin mande. Pou operasyon fèt, pou lapolis kraze tout baz gang yo. Ok, nou remèsye tout moun. Nou di tout moun mèsi. Nou swete ke mesaj la, li rive kote pou l rive a. Nou swete ke dirijan yo p ap fè tèt di. Paske lè pèp la vle yon bagay, se ba li sa l mande a. Paske pa genyen pyès sistèm, pyès pouvwa ki ka kanpe devan otorite pèp la. Se otorite siprèm lan, se pèp la. Latibonit mande sekirite. Li mande pou polisye yo repran plas yo nan Latibonit e li pa negosyab. Li pa negosyab pou otorite yo degaje yo kou mèt Janjak pou yo bay pèp la sekirite jan ke konstitisyon an mande sa. E se pou sa nou la jodi a. E nou swete ke mesaj la rive kote pou l rive, pou pèp la pa genyen pou l pran lari yon lòt fwa ankò. Nou swete ke nèg yo nan sajès yo, y ap konprann ke Latibonit pèp la, li deside pou l pa pase fèt li avèk gang nan Latibonit ankò. Mèsi tout moun, antre lakay nou. Mèsi. Mèsi tout moun. Mèsi tout moun. Mèsi. Bon, jodi a, nou panse se yonn nan gran jou pou popilasyon atibonisyèn nan, espesyalman, antanke sitwayen k ap viv nan depatman an, antanke yon aktè politik k ap viv nan depatman Latibonit. Jodi a, li vrèman enpòtan pou nou foule beton an, pou nou mande avèk Leta santral, avèk Premye Minis Ariel Henry, antanke chèf CSPN e alafwa minis de Lenteryè, pou li pran destinasyon n an men pou nou fini avèk pwoblèm ensekirite k ap ravaje peyi a, espesyalman depatman Latibonit. Ò, nou gen yon gang, gang Savyen, k ap triyonfe depi 8 a 5, depi 8 a 7 an nan depatman Latibonit, ò, ki vin ogmante pa kokorat san ras e k ap triyonfe sou tout depatman an, kote moun pa ka evakye avèk aktivite yo. Ebyen, jodi a, popilasyon ayisyen, popilasyon atibonisyèn nan, yo santi yo vekse, yo santi yo toumante, yo gen pwoblèm avèk ensekirite k ap ravaje depatman Latibonit. Ebyen, jodi a, yo foule sòl la pou yo mande avèk Leta santral e Leta lokal pou yo ba yo sekirite, pou derasine gang nan. E sa k make dezakò jodi a, antanke aktè k ap fè politik nan depatman an, pou m pote soutyen m, non sèlman avèk popilasyon an e avèk tout moun gang yo, yo matirize, yo boule, yo rache. Ebyen, jodi a nou pa kapab ankò, ebyen nou vin pote revandikasyon nou devan pakè Senmak, devan komisarya Senmak e answit Leta santral pou yo pran destinasyon yo an men, pou yo fini avèk kesyon gang k ap ravaje depatman Latibonit. Volonte a, li la, li manifeste. Lè m di volonte a la manifeste, pa bliye, menm si n ap manifeste, nou n ap revandike dwa nou pou nou jwenn sekirite, men tout sa k la yo, Premye minis Ariel Henry, li vin jwenn yo la, sèt, gang Savyen, Ariel Henry vin jwenn gang Savyen li egziste, men tou, Antanke premye minis, antanke chèf CSPN, antanke minis de l'interiè, li dwe pran responsablite l pou l deratize gang nan sou depatman de Latibonit, non sèlman sou depatman de Latibonit, men sou tout peyi a. Men, èske PM Ariel gen volonte? Wi, li gen volonte, paske volonte a manifeste. Ò, si l fè apèl avèk fòs entènasyonal pou vin derasinen gang nan, gon volonte kèlke pa. Men èske lapolis nasyonal la, li gen ase de mwayen nan men l pou l deratize gang yo? M pa kwè. Paske gang yo ou gade gwo zam manch long nan men yo. Lapolis pa genyen yo. Ok, e sa k fè lapolis lan, èske pa gen volonte? Wi, lapolis gen volonte, men avèk kisa? Jodi a, si nou manifeste, nou pile beton an, se paske n ap mande avèk Leta santral pou l voye materyèl bay komisarya Senmak, pou l voye zam, katouch pou l byen ekipe komisarya a, epi pou lapolis yo, pou yo al rankontre avèk gang yo, epi pou yo derasinen gang yo sou depatman Latibonit. Vwala, mwen konnen polisye nou yo se frè ak sè nou. Ò, yo menm tou, yo viktim pa gang Savyen. Yo ta renmen pou yo antre Savyen, pou yo fini avèk kesyon gang Savyen an, men a kisa? Fòk yo gen materyèl nan men yo, fòk yo gen zam nan men yo, fòk yo gen bal, fòk yo byen ekipe pou yo antre Savyen, pou yo fini avèk gang nan. Imajine twa, mwen menm m pa fin dakò lè moun nan di gouvènman pa gen volonte pou li bay zam, pou li bay materyèl pou yo antre Savyen. Ò, ou konnen Savyen se kay Ariel. Savyen se kay tout moun ki nan gouvènman Ariel lan. Men jodi a, èske Ariel se volonte li pa genyen? Je ne sais pas. Men èske popilasyon an yo menm yo ka rete nan sitiyasyon sa ke yo ye a? Yo pa kapab. Èske polisye yo, yo gen volonte? Wi, polisye yo gen volonte. Tout moun wè yo manifeste volonte pou yo antre Savyen. Men li rete avèk Leta santral pou byen ekipe polisye yo, pou yo fini avèk gang nan. Sa k fè n di w, nou di nou, polisye yo bezwen mwayen sèlman pou yo antre Savyen. Imajine w, yon nèg ki gen zam nan men l, li pa resevwa pyès enfòmasyon akademik, anyen ditou. Epi l ap tire vag ke vag. Imajine w, polisye a ki resevwa fòmasyon akademik, oke, akademi, ò, li pi byen fòme ke gang nan, m panse ke si l gen mwayen nan men l, l ap fini avèk gang nan. Kòdonatè Eskwad Demokratik Latibonit. Mèsi. Ou kapab.